Mwen salye nou tout. Kòman nou ye? M pral montre nou kòman pou reklame MBs ou. Kisa w fè lè w ale sou aplikasyon an? W ale sou aplikasyon an. Epi, ou mete email ou ak tout modepas ou. Ok. La li mande w two factor. Two factor la, donk fòk ou te gentan genyen l deja. Li fasil pou w kreye two factor la, men se pa sa n ap montre w kounye a la, nou pral montre w kòman pou w kapab reklame MBs ou. Ou al chèche two factor la. Mwen m genyen l sou telefòn nan. Ya, m genyen l anba nèt, men ni. Ok, m kopye l. Epi, nou ale la. Epi, m pral pegar li la. Li an espanyòl, pegar ki vle di kole. Ok, la m antre. Kisa w fè? Si n ap gade la, nou wè kantite m genyen, ebyen kisa w fè? Ou ale la. Epi, ou ale kote ki di CTP. CTP a, ok, ou klike sou li. Epi ou gade anlè a, kote ki di, nou wè period of time. Period of time. Se la w ale. Li anlè 10% sponsor bonus la. La, ou klike sou li, epi li ba w sa. La, nou wè anlè a, li konplè. Li pending. Sa vle di, li pending. Pandan l pending lan, pou kapab reklame, pa bliye, kisa w fè? Ou ale anba, ou antre kòd ou genyen an. Kòd ou genyen an, men ni yo ba li l la, nan kote ki nou wè ki an fèy, an fòm de revèy la. Epi nou ale la, nou kopye l. Nou kopye l, epi nou mete l la. Nou mete kote ki di enter your code, nou antre l. Epi la ankò, two factor la, yo mande pou mete two factor la. Nou pral dèyè two factor la ankò. Se chak minit li parèt. La, nou kopye l ankò. Epi nou ale la, nou kole l. Apre sa, nou fè submit. Ok. La, nou wè li konplèt. M te gen youn ki te konplèt, kounye a nou wè toulede konplèt. Li pa pending ankò, li konplèt. La, ou deja reklame MBs ou. Ou gentan reklame MBs ou la. Li pa difisil, se trè fasil. Pou moun ki poko kreye two factor yo, n ap fè yon videyo pou nou kapab montre w kòman pou kapab kreye two factor ou e pou MBs ou. Mèsi.